Bonjou tout moun. 18 novanm nan te gon majò ki te fè yon deklarasyon. M ap ba n du tan pou n gade deklarasyon an nan videyo a. Au moins un char d'assaut. Combien coûte un char d'assaut? Au moins deux véhicules d'assaut et un hélicoptère de combat. Donk, antanke majò, e menm si se pa t yon moun wo grade nan Leta, nenpòt senp sitwayen ki ta sipoze konn gen yon enfòmasyon oubyen l gon entèlijans, ki ta vle ede Leta, ede lajistis, ede lapolis, ede gouvènman sa a, ede pèp lan pou etabli sekirite ann Ayiti, m kwè ke se t ap yon desizyon ke pou Leta ta pran a kè. Antanke sitwayen, sa vrèman fè m mal lefè ke yon majò pwopoze yon metòd, li fè yon demann pou l ka etabli sekirite ann Ayiti, on dirè ke pa gen okenn moun ki tande demann sa a, pa gen okenn moun ki tande diskou sa a. Yon diskou ke l fè pandan ke l gen dlo nan je l. M pa pral fè twòp analiz sou sa. M jis vle di w ke tout moun ki nan gouvènman sa a, y ap touche gwo kòb menm si w wè pa gen anyen k ap fèt ann Ayiti. Petèt nan lòt videyo m ka di w ki tarif chak moun nan gouvènman yo ap touche. Men videyo sa se pa pou m pale de sa. M vle di w klèman, kòb ke sa yo ke y ap touche an, osi bizar ke sa parèt, se mwen avè w ki peye yo. Se pou nou y ap travay. Donk kisa w vle konprann lè yon moun ap travay pou ou? M pa pral di an dehors de dwa imen. Lè w gen yon timoun ki ret avè w oubyen w gen yon, jan yo konn di l lan, yon sèvant, l ap travay pou ou. Yon fwa ke w antre w wè kay la pa ba li, ou gen tout dwa w, m pa di w pou w al pale avè l lèd, ou gen tout dwa w, antanke mèt kay lan, pou mande l kisa k pase. Pou mande l c'est quoi le problème. Swa w pou blame l oubyen w pou aranje sa avè l. Men qu'en est-il de gouvènman sa yo ke nou menm n ap peye pa jou, n ap peye kòtèj, n ap peye machin lwe, n ap peye lokasyon, n ap peye kay rezidans prive, n ap peye nenpòt, prèske tout gen 2 rezidans, n ap peye vwayaj aletranje, n ap peye kat, n ap peye gazolin pou yo, pandan ke nou menm nou pa ka genyen l. M pa gen okenn pwoblèm, y ap fè yon djòb riske, certes. Men djòb sa kisa yo fè pou nou menm tou pou n pa riske vi nou nan peyi a. Ann ale pi devan. Majò sa mande yon cha daso, 2 véhicules d'assaut, yon hélicoptère de combat. Bon, c'est sûr ke si se mwen oubyen si se ou, ou te ka mande plis. Bon, mwen m sezi. Bon, si se te mwen, m pa t ap mande ti kal sa. Paske fè fas ansanm avèk gang sa yo mwen ki ame an, m t ap mande materyèl, yon fason ke mwen menm lè m ap fè yon operasyon pou m pa gen twòp polisye k tonbe. Men petèt antanke majò, li ka gen jistifikasyon ki fè ke se sa sèlman l mande, oubyen li ka panse ke o minimòm olye l al mande twòp pou l pa jwenn ditou, li mande yon bagay ki petèt apwopriye pou mennen konba sa ke l vle mennen an. Donk, de 18 novanm a nos jours, anyen pa fèt. Anyen pa fèt. Ou pa tande yo di w kote ke y ap sere kòb pou sa. Ou pa tande ke yo di w. Bon, m panse ke t ap klè, si chak moun anndan an, kòm m wè yo vle mete yon gouvènman an plas, ta jis di, bon, mwen menm nan kòb ke m ap touche, men tire tan ladan l pou achte materyèl pou lapolis. Omwen m ta wè ke majò sa, li pral fè yon bagay avè l. Mesye dam, non eta kriz pou sekirite nasyonal, nenpòt moun ki ta vle fè yon bagay pou peyi a, nou sipoze pran a kè. Ban m ba n pri elikoptè yo, ban m ba n pri cha daso yo, petèt ke se konnen n pa t konnen. M pa pral rive nan gwo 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 cha blende avè w, oubyen m pa pral rive nan gwo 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 lòbèy Ris yo ap itilize, oubyen ki la pou gè antre 2 nasyon. M ap pran yon bagay ki apwopriye menm jan majò a fè a. Li pa mande n gwo. Nou gen elikoptè Tig, n ap wè foto an. HAP an, li vann 27 mil pwen 2 milyon de euro. 27 milyon euro. Nou gen HAD an ki anviwon 34 milyon dewo. Èske Leta Ayisyen pa gen kòb sa? Wi, Leta ayisyen gen. E menm si n pa gen l, m panse ke nou gen alye, nou ka fè demand. Nou gen yon cha daso, m ap wè vizaj lan, gen cha daso Leclerc lan, e gen plizyè lòt tip de cha. M pran youn ki apwopriye. Nou gen yon cha daso ki vann Leclerc lan, ki vann Leclerc anviwon 8 milyon, 8,6 milyon dola ameriken. Kot kòb ke nou pa ka jwenn li, menm si se ta apre yon bon ti tan. Nou gen de milyonè nan pouvwa sa. Nou gen de Ayisyen ki milyonè. E gon jwè foutbòl la k ap fè yon revue de fond. Selon enfòmasyon, men pa de kòb li kòmanse jwenn. Pouki jwè foutbòl sa pa di, men l ap bay mwatye, oubyen l ap bay tout? Nou gen plizyè lòt moun ki gen kòb ann Ayiti. M sipoze pou nou, fòk nou wè, se sa ke m vle di nou la. Si yo pa di y ap fè yon bagay pou sa, se dèske yo pa vle. E si yo pa vle, mwen menm avè w se vi nou ki riske. Tout bèt jennen mòde. Si vi w riske w pa ka pase Matisan, ou sipoze jwe nenpòt pyon ki nan men w. Nenpòt pyon ki nan men w ou sipoze jwe l pou ou menm pou w jwenn sekirite tèt ou, sekirite peyi w, sekirite fanmi w. Nou gen veyikil daso ki anviwon 342 800 dola ameriken. Yon sòt de ti cha blende. Parèy sa e nèg yo te pran vilaj la. Nou gen yon lòt ki vann 218 000 us. Mezanmi, yo p ap menm gaspiye 1 milya dola ameriken pou yo bay sekirite Ayiti. Men pa kont, a chak grenn Ayisyen yo kidnape, y ap mande 1 milyon dola ameriken. A chak grenn Ayisyen yo kidnape anba sa, se rèl pete. A chak fwa ke ou menm ou vle pase Matisan, ou oblije tou make non ou anba pla pye w. Sitou p ap ka pase. Donk pou m fini, m vle di w ke nan moman Ayiti ye la, nan sa n ap andire la, pa panse ke gen gouvènman k ap fè yon bagay pou ou si ou menm ou sitirè. Si gouvènman an plas la pa ka bay sekirite, jwe tout piyon ke w ka jwe. Si opozisyon an pa ka mete sekirite tou, paske opozisyon nan yon peyi pa sèlman la pou l kont sa gouvènman an di. Se yon alye l dwe ye pou avanse ansanm avè l. Sa pou gouvènman pa ka fè, ou menm ou dwe fè l. Jwe tout piyon ke w ka jwe. Fè tout sa ke w ka fè pou bay tèt ou sekirite. Pa gen moun k ap fè l pou ou. Mèsi.